Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a ki ve lantann, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Jamè. Nous avons constaté des démissions en cascade de quelques hauts fonctionnaires de la communauté internationale à l'issue de certaines déclarations choquantes concernant la vraie nature de leur mission. Rappel et arrivée de nouveaux ambassadeurs, peu importe. Au regard de ce qui se passe en Haïti, au moment où la misère et l'insécurité règnent sur la nation, jusqu'à l'assassinat spectaculaire de notre président de la République en plein 21e siècle, après celui de l'empereur Jean-Jacques Dessalines en 1806, le Parti des artistes et des paysans signale l'échec de cette communauté internationale qui n'a plus d'initiative historique à proposer. Cette réalité exécrable ne fait que renforcer notre conviction dans la bataille pour le rapatriement de notre souveraineté nationale, sans laquelle nous n'arriverons jamais à résoudre nos problèmes. Mwen swete Premye Minis Ariel Henry tande larezon. M ta di, menm jan prezidan Afganistan an fè l la, li kouri kite peyi a pou l evite yon beny de san. M swete ke Premye Minis Ariel Henry tande larezon, l kite pouvwa a, l demisyone le pli vit ke posib. Nou pa gen tèminal vare, nou pa gen Chodeco sa, nou pa gen APN, nou pa gen ladwàn, nou pa gen palman. Sa vle di nou pa gen anyen pou nou pèdi. Nou pa gen bank, nou pa gen makèt. Nan jou k ap vini la yo, n ap mande chak grenn Ayisyen, silvouplè, paske nou p ap goumen kont moun ki sot nan menm klas sosyal avè nou. Nou p ap goumen kont klas mwayèn nan. Menm jan tou nou pa gen pwoblèm a boujwa, paske pa gen peyi ki ka devlope san boujwa. Men n ap mande pèp ayisyen an, apati de lendi k ap vini la, nan jou k ap vini yo, evite sòti sann. Young Gucci on the beat.